Bonswa, bonswa, bonswa fanatik DK Production yo e Fa Production yo. Jodi a la nou wè kiyès sa se aktris nou an. Aktris nou an ki vini avèk yon videyo, men se pa prank, se pa feyton, se pa mizik. Videyo an se yon ti bout vlog. Mezanmi, gad moto k ap pase nan videyo m nan. Se yon ti bout vlog. E m gon sipriz pou nou, m pral prezante nou. M avèk yon moun k ap foti flannen la ki se DK. Mezanmi, n ap fè ti flannen, nou pral kay yon lòt aktè. L ap fè nou mache a pye. Men nou oblije. DK kenbe videyo. Kamera, m di videyo, mezanmi. N ap fè ti mache a pye, mezanmi. Yon bann pousyè, fanatik yo, yon bann pousyè y ap fè Elena mache. E jan ke Elena di an, nou avèk atis DK, nou se DK Production, alò ke nou nan Sendomeng lan, nan zòn Babalou. N ap frape. So, n ap frape. N ap frape. Fanatik yo, nou mèt poze, m ap pot prank pou nou. Pwoblèm ki fè m nou poko ka jwenn prank timoun. Kamera m gen pwoblèm, telefòn mwen gen pwoblèm. M pa gen ase lespas. Timoun, nou mèt poze nou. Wi, ede m peze w gen nan moun an. Bon, fanatik yo pa vle abòne, kòmante, like pou m gen telefòn, pou yo ka peye m. Fanatik yo, dat mwen nan sinema, m poko antre yon goud. Men DK la, DK pa vle peye m timoun. Pa vre, m peye l timoun. Gad yon lafimen, mezanmi, la m pral pase. M pase la. M peye l timoun, pa okipe l. M peye l. M peye l sou kabann, e m peye l. Sa w di timoun yo la, ou mele sou yo. Timoun yo, timoun yo m vyèj. E se di timoun yo te konnen ke m on bagay pou ou. Non, men nou nan E kouzen m ou ye. Nou nan sinema ansanm. Timoun yo, sa vle di pou timoun yo pa gad videyo. Ou tande sa l di? Li di nou nan sinema ansanm. Sa vle di depi w nan sinema. Sa vle di, èske timoun yo pa gad videyo DK Production yo, yo pa monte? Yo gad DK Production yo, sa vle di, yo panse gen yon ti. Nou sonje dènye videyo l fè avè m lè l mande m kòb lan, lè m te di l nou te tou kite a? Vòlèz li ye. Timoun, gad yon dife, m ap fè Elena boule. M pral montre l dife a, wè jan l ap kouri. Wi, bebe, l cho. L cho, wè Elena kouri kite m, sa vle di, wè menm nan lanmò, Elena ap kite m timoun. M pa, wè, m pa okipe l. Nou gen bagay m pral fè. Ok, Elena di vire l devan. Elena ann ale. Kamera pa ka vire non Elena papa. Ann ale, men telefòn ou Elena, pale a fanatik ou. Fanatik nou yo, men mwen. Mezanmi, n ap lage ti bout vlog la. W a di m nou sa w renmen, sa w pa t renmen. E nou pral kay ak gwo aktè a la ki se Wilguens, Lucia. Nou pral wè yo la. E m pral lave cheve m timoun. Cheve a tèlman sal. M pral lave cheve m. N a di nou kisa pou m pote pou nou. Yon ti vlog tou kout. Tou kout! Fanatik yo, tou kout! A bon di konsa m pa renmen w. E, on dife konsa timoun. Nou konn bèl fanm pa ka pran dife, pa vre? Pa ka pran chalè. Bèl fanm pa ka pran dife. Pa ka pran chalè. Yo. Oh, gade bèl ti kay. Ti kay sa bèl, wi. Bon, montre fanatik yo ti kay la. Ti kay la fanatik. Nou wè kay Elena renmen, nou wè timoun. Èske Elena serye timoun? Èske Elena serye? Elena pa serye, nou wè? Nou wè? Nou wè? Nou wè kay la renmen, wè? Madanm ou gen gou. Wi, wi, se te kote di pa madanm ou. Wè, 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 n ap bay manti timoun. Li sot di m li pa madanm mwen. E kounya la, li di madanm mwen gen gou. Kisa, kisa? Pa rele timoun yo, pa rele fanatik boul fanatik nou yo, fanatik fidèl nou yo. Yo nan Ayiti avè nou, kounya men nou nan Sendomeng. Yo avè nou, yo kontinye ap sipòte nou. Timoun, nou gen pou nou pale serye. Nan jou, m panse mwen menm avèk atis DK gen pou nou fè yon videyo. Kote n ap pale, n ap di ke, n ap bay yon ti pwent poul. N ap di ke nou ap abandone sinema. Èske n dakò timoun pou DK Production kraze? Non, nou poko ap di si yo dakò, n ap fin pale ankò. N ap oblije abandone sinema. Abòne. Paske. Ebyen, se mwen se si fè vlog la. Ann fè l vit. Non, li bon. yo, e nan fèt nou ye. Men kay moun nou ta pral la. Timoun, men kay madam Lucia nou tout ap tann. Mezanmi, m pa nan videyo bagay ki dekorasyon pa ban nou an. Bon, kamera a pa dwe dekwase. Men ni se nan fèt nou ye. Oh, ebyen nan, e ou t ap pran m nan, e nan vlog ou t ap pran m la? Non, nan vlog nou ye. Ah, ok. Se nan fèt nou ye, madam Lucia, bèl madam nou an nan livrezon an, timoun. Al bay, sa w di timoun yo pou livrezon an? Ay. Ay, ay, ay. Gade ni, gade ni. Ah, nou se. Yè nou te wè, kòman ankò? Ay. E deja, mayo zozo. Kòman atis la rele ankò? Nou te wè atis Kelly yè. Ay, yè l wè atis prefere l, Kelly. Elena, June, yo kouri, yo pa t ka avanse atis la. Pa bliye yo te gate nou, ou te gate nou. Kouri, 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 pa ka gate atis la. Timoun, madam Darline fò, gade yon bèl dekorasyon. Non, sa e June ki sou sa. Sa e June ki sou sa. Nenpòt moun ki bezwen maryaj, Kisa? Rele. Nenpòt moun ki bezwen maryaj, anivèsè, kòman ankò? Gradyasyon. Men moun birthday la. Ay, men kòman? Atis Neka. Kote Wilkins la? Wilkins kouri. Se konsa. Kote Wilkins? Wilkins kouri pou kamera. Wilkins abre la puerta. Se konsa. 21. Birthday. Apa e 20 an genyen? Eni, se konsa. Se konsa. N ap jwenn videyo a sou chanèl DK. Men aktris June nou t ap mande a. Men ni, li nan fèt. Li nan fèt. Felisitasyon wi, yo di ou dekore. Èske vre? M di fanatik yo si yo bezwen maryaj, pou maryaj. June dekore. June kisa? Anmwey! Timoun, ou wè si m bezwen maryaj, kontakte m. Kontakte w, sa w fè? Sa w fè? June, timoun. June konn dekore timoun, se konsa vlog la te ye avèk gwo lòt aktè nou an ki chantè, pa vre? Aktè chantè. Aktè chantè la, yeah. Oh, m byen di, aktè chantè. Wi, ou byen di. Oh, mezanmi. Oh, oh. Mezanmi. Oh, oh. Oh, mezanmi. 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 Se konsa timoun, nou ap mete yon fen, nenpòt sa n bezwen, n a mande li, sa nou te bezwen.